Distans rive m santi m pa ka tounen ankò. Mwen p ap tounen, mwen p ap tounen. Menm si loraj, danje, menas te frape m ankò, mwen di, mwen p ap tounen. Oh non, non, non. Oh non, non, non. Mwen p ap tounen. Non, mwen p ap tounen. Paske anwo, paske anwo, li asire. Wi, li asire. Mwen dekole. Depase pwen pou m pa tounen. Lemonn ak plezi l yo rele legliz tounen. Anwo rele pou m pa tounen. Menm si nyaj yo leve espre pou vin bare m yon pa ankò, m ap wè Sovè a. Oh non, non, oh non, non, non. Mwen p ap tounen. Non, mwen p ap tounen. Paske anwo, wi, paske anwo, li atire. Wi, li atire. Deja avyon. Deja avyon. Mwen dekole. Wi, dekole. Depase pwen. Depase pwen pou m pa tounen. Lè gwo van ak tanpèt yo leve kont mwen, legliz kanpe sou yon sèl mo. Deja pati pou yon kite lòt moun anwo, monte mèt mwen. Ap di bravo. Oh non, non, non. Oh non, non, non. Oh non, non, non. Mwen p ap tounen. Non, mwen p ap tounen. Paske anwo, paske anwo, li atire. Wi, li atire. Deja avyon. Deja avyon. Dekole. Dekole. Paske mwen pou m pa tounen. Nous baissons la tête et fermons les yeux, nous prions le Seigneur ensemble. Seigneur éternel, notre Père et notre Dieu, nous voici devant toi prosternés encore ce soir, soupirant après tes faveurs et tes grâces. Nous reconnaissons, ô Dieu, que toi seul es digne de louange, toi seul mérites notre exaltation. C'est par ta grâce que nous sommes là où nous sommes, car nous en sommes indignes. Mais nous voulons nous remettre à toi, ô Dieu, et te supplier d'avoir pitié de nos faiblesses, de nous laver et de nous purifier entièrement dans le sang de Jésus, et de nous utiliser pour ta gloire si c'est là ta volonté. Seigneur, tu as pris le risque de nous placer sur cette chaire. Et nous savons, ô Dieu, que ce n'est ni par la force, ni par la puissance, mais c'est par ton esprit. C'est pourquoi, ô tendre Père des cieux, nous voulons remettre entre tes mains tout ce que nous sommes et tout ce que nous avons. Nos lèvres, nos pensées, nos gestes, et tout ce que nous sommes. Nous te supplions, Seigneur, de les purifier, de les sanctifier et de les utiliser pour ta gloire. Et si tu estimes qu'il te faut trop faire pour les purifier et les sanctifier, mets-nous de côté, parle pour nous. Nous ne voulons être que le clou qui attache ton image. Qu'on ne nous voie pas, mais que l'on voie Jésus. Qu'on ne nous entende pas, mais que l'on entende la voix du Saint-Esprit. Et déjà, nous voulons te consacrer cette dernière semaine. Fais pour nous bien au-delà de nos espérances. Et déjà, nous te disons merci pour ce que tu vas faire dans cette salle. Et s'il y a une âme à devoir se donner à toi ce soir, ô Éternel, que tu envoies toute la cohorte d'anges des cieux pour convaincre ce cœur et qu'il accepte à se donner à toi pour avoir le salut éternel. Et déjà, nous te disons merci au nom de Jésus. Amen. Bien-aimés frères et sœurs, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Lapè Bondye avè nou, byeneme. Ok, m gen yon. sèl kado aswè a pou yon sèl moun. E sa se ti sè nou dans le Seigneur. Sa se pa kouzin nou. Nou gen yon ti kado pou Fabiola, Fabiola Wetch. Fabiola kote w ye? Fabiola Peguero. Ti Spanish mwen an pa bon. A m pa wè Fabiola. M kenbe l pou w tande Fabiola. M sere l pou ou. Byeneme, ban mwen konbyen moun ki renmen pwogram nan. Nou tout renmen. Beni swa Letènèl. Bon mwen men moun ki renmen m yo kounya. Ah, m te konnen m ta kenbe nou. Alright. M kontan wè nou byeneme. Je suis content de vous revoir. E m kontan wè nou, m kontan konnen ke nou ap sèvi Bondye. E m kontan wè ti zanmi m yo, frè m ak sè m yo ki bay vi yo a Jezi pou yo kapab eksperimante yon nouvèl dimansyon dans leur vie spirituelle et aussi dans leur vie sociale. Byeneme, si efektivman nou renmen pwogram nan, an nou di mèsi Senyè. An nou di glwa a Dye. An nou di beni swa Letènèl. Alelouya. Amèn. Fanmi, èske nou dakò ke pwogram sa se yon bon ti pwogram? Yon bèl ti pwogram. E nou aprann anpil bon bagay. Nou dakò ak sa, byeneme? E nou reyalize ke chak swa nou vini la a, yo pa mande nou anyen. Paske nou kwè ke nous avons donné gratuitement, parce que nous avons reçu gratuitement. Ou dakò ak sa, fanmi? Paske nou te pwomèt ou ke nou pa vin la pou lajan. Nou vini la pou nou preche levanjil. E se sa m vle fè jiska lafen. Men, gen anpil bil, kouran chak swa, e elektrisite yo pou nou take care of. We can take care of that, to be honest with you. We can take care of that. We've been taking care of that. We want you to feel at ease anytime you're coming here. However, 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 sa nou vle w konprann se ke lè w vini la a, se Bondye w vin chèche. E w pa dwe gen sousi. Men, Labib di, on ne se présente pas les mains vides devant Letènèl. Depi 2 semèn nou la a, nou pa janm di w bay e nou pa mande w. Sepandan, mwen menm pèsonèlman, m rayi santi m preche yon kwazad. M pa renmen janm preche yon kwazad pou ke alafen, m pa di Bondye mèsi deske l pèmèt kwazad la rive jiska lafen. Èske w dakò ak sa? A, m pa pale avè nou. E m toujou deside pou m bay Bondye yon ofrann espesyal alafen, paske pou l kenbe m chak swa, pou m pale chak swa, e defwa maten e swa, sètènman, li fè anpil pou mwen. E menm si m pa t gen okenn rezon pou m te di Bondye mèsi avan, men aprè 2 jiyè, m gen twòp rezon pou m di Bondye mèsi. M pa kwè Bondye te bezwen menm mete m sou chè preche ankò, m t ap toujou di l mèsi. Paske l fè pou mwen bagay ke pèsonn moun sou latè pa ta ka fè. Therefore, byeneme, pou nou kapab ede Bondye nan sa ke Bondye ap fè, pa pou nou sèlman, men pou tout lòt moun, hey Don, pou tout lòt moun ki ap vini nan kwazad la, pou nou di Bondye mèsi pou tout moun ki bay vi yo a Jezi. Èske w kontan gen moun ki aksepte levanjil? Pou w ka di Bondye mèsi pou moun sa yo. Pou w kapab di Bondye mèsi pou lòt moun ke l pral ba ou ankò. Pou n kapab di Bondye mèsi pou kwazad la l fè kòmanse e jiskaprezan, malgre gwo tanpèt, m pa konn kòman Bondye fè sa, men l toujou fè tanpèt la fèt avan kwazad la kòmanse. M vle di l mèsi. E pou m di Bondye mèsi, vandredi swa, mwen gen ofrann espesyal mwen vle pote bay Bondye. M pa pral di pèsòn moun konbyen pou yo bay. Paske sa se bagay ou menm avèk Jezi. Men a la fen de la kwazad, vandredi swa, m t ap renmen wè Bondye aksepte nan men l yon ofrann de gratitid ke mwen deside pou m pote ba li, pou fòs li ban mwen, pou kouraj ke l ban mwen, pou enspirasyon ke l ban mwen, pou moun ke l fè legliz la kado. Mwen m deside bay Bondye yon ofrann spesyal. Mentnan si gen yon moun ki vle jwenn li a mwen menm nan ofrann sa a, pou l ka di Bondye mèsi pou tout sa Bondye fè pou li deja depi ane an kòmanse, ki vle di Bondye mèsi pou nouvo moun ke li te envite ki vini e ki aksepte, e pou moun, pou bagay Bondye pral fè pou li. Enben, bon vandredi, n ape tann ofrann sa a. À partir de demain soir, nous aurons des enveloppes disponibles. Samedi, nous aurons des enveloppes disponibles à partir de demain soir, k ap dimanch swa. Si w vle rantre nan pwogram nan, santi w alèz, n ap gen anvlòp la, n ap distribiye yo si w mande. Men, menm si w pa bay anyen, it's okay. Paske sa ki enpòtan, se pa kòb la, men se prezans ou. Ou pa avè m. Sa ki enpòtan, se pa kòb la, men se prezans ou. Se sa ki pi enpòtan. Ke w vin tande la parole de Dieu e ke w konnen kiyès Bondye ye. Mentnan, pa di m ap fòse w paske ou pa oblije bay yon goud nasyonal. Ou pa oblije bay anyen. E nou pa fòse pèsòn moun bay anyen. Èske w tande sa m di a byeneme? Ou pa oblije bay. Si w pa vle bay, santi w alèz. E taye banda w jan w vle, jan w pito tankou tout moun. Pase legliz la se pou ou li ye. Piga w santi w jennen ap pase pa ti pòt dèyè. Ou granmoun. Taye banda w, rantre lan legliz lan, ouvè kò w chita. Kage tèt ou, pase se legliz ou ye. E si w pa genyen tou, fè menm jan an. Paske ou gen dwa pa genyen. Ou gen dwa pa genyen. Ou pa genyen, ouvè kò w jan w vle. Pale ak gwo gòj jan w vle. E pèsòn moun pa ka di w anyen. Paske legliz, nou pa balanse moun daprè sa yo posede. Men nou trete moun daprè relasyon yo avèk Jezi. Ou pa avè m non. E m pa la pou m ba w manti. M la pou m di w laverite. Donk santi w alèz. Nous aurons des enveloppes disponibles demain et nous mettrons ces enveloppes à votre disposition. Si vous voulez en avoir une, ebyen ou kapab toujou genyen l demen pou w kapab ede nou nan ofrann nan si w vle. Paske mwen menm mwen di w se pa pou ou w ap fè l, se mwen k ap bay Bondye pèsonèlman. Si w vle fè menm jan avè mwen, santi w alèz pou w fè li paske m pa ta renmen si Bondye ap ba w yon benediksyon pou w di a si m te bay tou, m ta jwenn tou. Donk n ape tann ou demen swa. M ap envite w mentnan pou w kapab tounen vè la parole du Seigneur avec nous. Je salue aussi ceux-là qui nous écoutent sur la voix des ondes et sur l'internet. E jodi an, byeneme, m pa ka anpeche tèt mwen ba nou nouvèl la, because, you know, lè w renmen yon moun, tout sa w gen ki fè w plezi, ou renmen pataje l avèk moun, e pa vre? Pa ban nou frèt aswè a konsa. Pa ban nou frèt aswè a konsa. Sa k ap pase nou la a? M pa konprann. Kouman nou frèt sou mwen aswè a konsa a? Genlè e lapli ap tonbe sou nou. Nou pa poul kayè. Ok. A midi an pandan m ap preche, lè m rive nan moman pou m lanse apèl la, m resevwa yon ti tèks mesaj. M resevwa yon ti tèks. Wou, ti tèks sa fè m kontan. M vle pataje l avè nou. Nou vle konn sa ti tèks sa di? M resevwa yon bèl ti tèks. Madanm nan mande m pou m salye nou pou li. Men sa k fè m plis plezi nan tèks la, sè ke madanm nan make sure ke li di mwen, ti gason m nan, ki depi 2. tiye apre aksidan an, pa t janm te ka dekoube janm li pou l mache kòrèkteman. Men jodi a, li mache, l kouri. Beni swa Letènèl. Li mache nan tout legliz la, l ap bay parèt, l ap fè enteresan, paske kounye a, pye a ka. Ou pa la, byenneme. E m pa kache di nou, m gen 3 ti gason, m gen 3 ti gason. Men se misye ki sanble avè m. Se ou nou konnen misye bòzò. Konnen misye bòzò. Ou konprann? So, e pa fòt mwen. E pa fòt mwen. Lòt yo bèl ti gason paske yo sanble a manman yo. Ou konprann? Men sa li menm, he is a cutie because li sanble avè m. Can I get a witness? All right. Ok. Fanmi, m di Bondye mèsi. And I wanna thank you very much. I didn't have a chance to do it. I wanted to wait until the last Saturday to do it. But I can't wait. I can't help it. I just wanna thank you very much because depi moman ke pastè Pap la, lakay la, l ap preche kwazad la, li make sure ke li di mwen ke legliz la antyè an priyè pou nou. E m apresye sa, paske, byeneme, pa gen yon lòt kote ou ka pi alèz ke anndan legliz Bondye. It's a family thing. It's a family thing. An sòt ke tout Ayiti, Kanada, Etazini, moun tout peyi aprann nouvèl la, ap priye pou mwen, including Sinaï. Sa fè m santi m special. Nou konprann? E m di nou mèsi because your prayers worked. E jodi an, madanm nan voye di m ti gason m nan bòzò bòzò ap mache nan tout lakou legliz lan, sa fè m kontan. Se sa k fè mwen prefere legliz tanm nenpòt lòt kote. Paske gen kote w ale yo ba w pwazon. E nan twò tafya w tonbe, yo ba w pwazon nan tafya. Ou pa avè m non byenneme. Si se nan kolonn tafya atè w ye, ou ka la wi, yo ap ba w pwazon tou. Yo ranje yon vè pou ou. An nou pa konn sa m ap pale a. Nou konnen m pa t toujou kretyen. Nou konnen m te nan lemonn tou, nou konprann. Oubyen yo ranje yon sigarèt pou ou. Ou konprann? Ou wè w gon vant pase, ou pa konn sa k ba w vant pase a. Lòt semèn vant lan monte, ti pye w kòmanse chèch, ou konprann, cheve w kòmanse swa, ou pa konn sa k ap pase, yo monte yon sigarèt pou ou. Ou konprann? Men, lè w nan legliz, se priye pou yo priye pou ou. So m di Bondye mèsi. An nou tounen vè la pawòl di Senyè, an nou bese tèt nou, an nou fèmen je nou. One more time with me, so nou kapab priye ansanm. Senyè Jezi, nou remèt nou nan men ou e nou remèt tout bagay nan men ou. Ni klikè a, chak slide ki pase, tout sa k la, Senyè, tout sa m pral fè, pran yo, sanktifye yo, pirifye yo, glorifye non w avèk yo. Menm si w dwe imilye m, santi w alèz pou imilye m, Senyè, as long as you glorify your holy name, in Jesus name I pray. Amen. Frè m ak sè m byeneme, la parole du Seigneur, la parole du Seigneur nous dit que Matthieu 16, verset 18 dit quoi? Et moi, je te dis que, et sur cette, je bâtirai, et que les portes du séjour des morts ne prévaudront point contre elle. Matthieu 16, 18. Pierre, tu es, et sur cette, je bâtirai quoi? Remake ke gen de Pyè nan tèks la. Gen youn ki a P majiskil e gen youn ki a p miniskil. Yonn se yon mo grèk ki di Petra e lòt la se yon mo grèk ki siyifi Petros. Petros se Pyè P majiskil, Petra se yon wòk. Sa vle di Letènèl di, Toi Pierre, tu es Pierre. Men, si l t ap pale de menm Pyè la, li t ap di, Tu es Pierre, et sur toi je bâtirai mon église. Èske w avè mwen, byeneme? Li di, Tu es Pierre, et sur cette pierre. Li pa ta ka di sur cette pierre epi pou l ap pale a Pyè, paske Jezi pa t nan mefan. Èske w avè mwen, byeneme? Jezi di, Tu es Pierre, mais sur cette pierre je bâtirai mon église. Cela veut dire, gen anpil legliz sou latè, gen yon gwo legliz ki pran tèks sa a pou yo di ke Jezi fonde legliz sou Pyè e ke Pyè se premye pap. Sa w tande an tout moun pap, gras a Dye nou genlè gen pap tou. Men se pa konsa bagay la ye, byeneme. Bagay la di, tu es Pierre, mais sur cette pierre, une pierre, ki vle di Jésus est la pierre. L'église est fondée sur Jésus. Tu es. es pierre et sur cette pierre je bâtirai quoi? Gen anpil moun ki pran legliz kòmsi se byen pèp yo ye. Se byen pèsonèl yo. Yo mouri pitit yo vin pran byen an. Se yon eritaj. Frè m ak sè m legliz pa legliz moun. Legliz se bagay Bondye. Gen moun ki pran legliz k ap achte private jet paske moun ap pote kòb ba yo. Y ap achte machin, avyon, bèl kay sou do ti malere. Alors que Jésus dit le fils de l'homme est venu, il n'a pas où reposer sa tête. Jezi ki fonde legliz li, li mouri, se lan tonbo moun yo prete pou yo antere l. Li pa gen kay. Men lèzòm jodi an ap achte real estate, building sou non yo, private jet pou pran yo chak kote yo pral yon kote sou do legliz. Legliz vin tounen pi gwo biznis ki gen sou latè jodi a. Depi yon moun pa ka reyisi nan okenn lòt bagay ankò, li al fè 2 semèn, yo ba l yon sètifika, l kanpe yon legliz. Depi l gen gwo gòj, depi l ka pale fò, anben li rale yon tanbou, li mate de twa tanbou epi tout moun foure kò yo la, sa w tande an li pastè entèl. Èske n avè mwen byeneme? E se sa w tande, o wi m pral kay pastè entèl. Sa k kay pastè entèl la, se Jezi l ye? Legliz se pou Jezi li ye. E se pa bagay moun ta dwe ap itilize pou fè kòb. Et sur cette pierre je bâtirai mon église et les portes du séjour des morts ne prévaudront point contre elle. Éphésiens 4, 4, 6, il y a un seul corps, un seul esprit, comme aussi vous avez été appelés à une seule espérance par votre vocation. Il y a un seul Seigneur, une seule foi et un seul baptême. Bien-aimé, Letènèl di se linite ki fè legliz. Èske w avè mwen byeneme? Legliz pa fonksyone nan divizyon. Lè nou divize, nou pa nan legliz. Letènèl prekonize, Letènèl, Letènèl pouse linite, paske li kwè ke linite est importante pou yon legliz fonksyone. Depi nou nan divizyon, nou nan goumen, pa gen legliz. E nou reyalize ke il y a une grande église de Rome, e nou pale de li plizyè fwa deja, e il y a yon pakèt legliz pwotestant, yo tout ap adore nan dimanch. Men byeneme, yonn pa ka met tèt li ansanm avèk lòt la pou yo di, enben bon, poukisa nou oblije nan divize? Poukisa nou pa fè yon sèl legliz? Lè w wè yo bezwen kraze yon lòt legliz, yo tout met tèt yo ansanm, yo frape yon 40 jou oubyen yon semèn. Men lè pou lajan an separe, batay pete. Ou konn sa m ap pale a wi, pa vre? Lè yo konnen gen yon pwogram k ap fèt lakay, lakay pastè entèl, yo bezwen kraze l, yo tout met tèt yo ansanm pou yo fè yon pwogram. Anben, rete ansanm! Poukisa n pa rete ansanm yon sèl kou? No! Lajan an. Un seul Dieu et Père de tous, qui est au-dessus de tous, et parmi tous, et en tous. 1 Timothée 3, 15 dit, mais afin que tu saches si je tarde, comment il faut se conduire dans la maison de Dieu, qui est l'église de Dieu, du Dieu vivant, la colonne et l'appui de la vérité. Èske w avè mwen, byeneme? L'église est la maison de Dieu, c'est l'église. Afin que tous soient un, Jean 17, 21. Comme toi, Père, tu es en moi, et comme je suis en toi, afin qu'eux aussi soient un en nous, pour que le monde croie que tu m'as envoyé. Jodi a, byeneme, lèzòm ap batay pou yo jwenn yon legliz. Men jodi a, m vin di w, quelle est la véritable église du Seigneur? Èske w avè mwen? Tout moun ap chache legliz Bondye a. Paske kounye a ou tèlman gen legliz devan w pa konn kote pou w ale. E sa pi rèd la, tout di yo nan laverite. Tout di yo se legliz. Tout di yo nan laverite. E ou pa konn kote pou met tèt ou. Men jodi a nou vin di w la véritable église du Seigneur, kiyès li ye? Tande m byeneme. Ak 20, 28 a 30 nou di kwa? Prenez donc garde à vous-mêmes et à tout le troupeau sur lequel le Saint-Esprit vous a établis évêques, pour paître l'église du Seigneur qui s'est acquise par son propre sang. Letènèl bay san l pou legliz sa reyisi. Je sais, li kontinye pou l di, qui s'introduira parmi vous après mon départ, quoi? Des loups cruels qui n'épargneront pas le trou. Nou wè sa, byeneme? Kou Jezi ale, Jezi konnen gen yon kolonn mechan ki ta pral vin sou latè, deklare tèt yo pastè, e kounye an ki p ap epanye twoupo a, pou yo fè kisa? Et qu'il s'élèvera du milieu de vous des hommes qui enseigneront quoi? Des choses pour entraîner, pour entraîner. Ban m di w yon ti bagay. Ou konn sa sa vle di antrene des disciples après eux? Moun yo pa fè disip pou Jezi. Jésus dit, allez faire de toutes les nations des disciples. Vous serez mes disciples si vous avez de l'amour les uns pour les autres. Men lèzòm kounye an, se pou tèt yo yo fè disip. Yo pa fè disip pou Jezi. E si se disip lèzòm ou ye, ou pa disip Jezi, moun nan ap mouri ansanm avè w. Li pral boule ansanm avè w. Sa k ap fè w sove se pou disip Jezi. Èske w avè mwen, byeneme? Ah, frè m ak sè m, gen lèzòm kounye an, yo bati legliz yo pou yo fè disip pou tèt yo. Ou imajine w, yon moun ap vin tande la parole de Dieu. Byeneme, èske se nan yon bagay politik mwen envite w la? Lè m depi m vin la, èske m pale w de politik? Èske m pale w de peche? Èske se mizik monden m mete la? Kisa nou fè la? Kòman pou fè di m ou se kretyen, ou gon moun nan legliz ou se kretyen l ye, moun nan di w m pral tande la parole de Dieu pou di l pa la. Pa ale la. E lè l bezwen al nan Sud Mickey ou pa ka di l pa ale. Ou pa avè m. Paske moun sa pa disip Bondye. Si son kote y ap pale de Bondye, ou pa dwe gen pwoblèm pou kite moun nan ale. Men ou di l non, pa ale. M pa vle n al la. Epi lòt yo menm menm dakò vre wi, yo pa ale vre. E pa Bondye yo vin tande. 1 Corinthiens 12, 25, afin qu'il n'y ait pas de division dans le corps, mais que les membres aient également soin les uns des autres. Legliz, se pou linite sa fonksyone. Men aswè a, byeneme, m ta renmen w konnen ke tèlman gen legliz, tèlman gen divizyon, moun konfi e moun pa vle aksepte Jezi ankò. Moun pa konn nan ki legliz pou yo ale. Tout di yo nan laverite. Moun nan pa konn sa pou l fè. Finalman li di, you know what? I'm through. Sa di l gen verite, sa di l gen verite, y ap bat antre yo menm. Mwen m pa pral okenn kote. M chita lakay mwen. Men aswè, pawòl Bondye di ki legliz ki la veritab legliz du Seigneur. E se sa nou vin eseye montre w aswè. Ah, legliz gen tout fòm. All kind of shapes. But, se pa paske yo bèl, se pa paske l gwo ki fè l oblije legliz Bondye. Se pa paske l gen gwo òg ladan l ki fè l oblije legliz Bondye. Se pa paske l gen anpil manm ki fè l oblije legliz Bondye. Se pa paske l gen yon pastè gwo vant ki fè l oblije legliz Bondye. Se pa paske pastè a wo bèl tay ki fè l oblije legliz Bondye. Èske w avè mwen, byeneme? Se pa paske l gen anpil paking ki fè l oblije legliz Bondye. Se pa paske l gen yon bèl koral ki fè l oblije legliz Bondye. Men sa k fè l legliz Bondye, se paske l ap kondwi moun dan laverite. O frè m ak sè m, la parole du Seigneur nous dit, car le Seigneur, Amos 3, 7, L'Éternel ne fait rien sans avoir révélé son secret à ses prophètes, à ses serviteurs les prophètes. Si w ap chache legliz, Letènèl ap revele w legliz la. Letènèl p ap kite w egare ni pèdi, men l ap ba w GPS syèl la pou w konn kote legliz li a. Èske w avè mwen, byeneme? Se sa k fè yo di large et spacieuse la voie qui mène à la perdition, mais étroite et resserrée la voie qui mène à la vie éternelle. E pa gen anpil moun ki jwenn li, paske moun ki jwenn li, se moun k ap chache l. Si w ap chache veritab legliz lan, o non de Jezi w ap jwenn li. Letènèl ap revele w li, si se sèvitè Bondye w ye. O, m pral ann nou anvan. Labib pale de legliz du Seigneur. Apocalypse 12, verset 1 et 2 nous dit quoi? Un grand signe parut dans le ciel, une femme enveloppée du soleil, la lune sous ses pieds et une couronne de 12 étoiles sur sa tête. Èske w avè mwen, byeneme? Ou pa la. Pale avè m, pale avè m, pale avè m. Genlè se bagay ofrann nan ki gate san w aswè a. Genlè se ofrann nan, pa genlè ofrann nan gate san moun yo. Depi pawòl ofrann nan pale a pèp la frèt, li pa ka pale ankò. Mèt pale. N ap reponn mwen. Alelouya. Un grand signe parut dans le ciel, une femme enveloppée du soleil, la lune sous ses pieds et une couronne de 12 étoiles sur sa tête. Nou ap chache, kisa n ap chache, byeneme? La véritable église. Elle était enceinte et criait, étant dans travail et dans les douleurs de l'enfantement. Apocalypse prezante la véritable église du Seigneur. E nou pral wè sa ansanm. Une femme enveloppée du soleil, li gen lalin sou pye l, li gen yon couronne de 12 étoiles sou tèt li, et elle était au travail dans les douleurs de l'enfantement. Tèks la di mwen sa se kisa? Ann al gade. Dans l'Apocalypse, en la prophétie, une femme symbolise l'église. Pale avè m. Nan Apokalips ki se pwofesi, yon fanm senbolize kisa? Ann al gade sa. Tèks la di Mari, Efezyen 5, 25. Mari, pale avè m, Mari, kòm Kris a eme e sè livre li menm pou, èske w la? Mari, aimez vos femmes, comme Christ a aimé l'église et s'est livré lui-même pour elle. Mari, aimez comme Christ a aimé. Sa vle di nan tèks sa a, la femme comparée à l'é, et le Christ comparé à ma. Èske w la byeneme? Pa Mari M-A-R-I-E non, Mari M-A-R-I-A. Mari, renmen madanm ou menm jan Jezi ki son mari renmen legliz li ki se fanm. E sè livre li menm pou èl. An pwofesi, bagay yo pa toujou sanble sa yo ye a. E se sa k fè, e pa tout moun ki ka etidye pwofesi a, si Lesentespri pa sou ou, ou ka etidye l ou p ap konprann li. La femme, nou di senbolize kisa? Une femme enveloppée du soleil, la lune sous ses pieds et une couronne de 12 étoiles sous sa tête. Nou deja antann nou ke se pa yon fanm li ye vre, se kisa li ye? Legliz. Maintenant, que représente le soleil? Que représente la lune? Que représente la couronne de 12 étoiles? Ann al gade sa pou nou wè dans la Bible, Genèse 37, verset 9. Il eut encore un songe et il le raconta à ses frères. Il dit, ale, ale, ou avè m. J'ai eu encore un songe, et voici la lune se prosternait. Ou pa la. La lune, le soleil et 11 étoiles se prosternent. N ap pale de Joseph. Nan Jenèz 37, il s'agit de Joseph ki fè rèv la, ki di papa l, m gade m nan dòmi, m wè ki solèy la avèk lalin nan avèk 11 etwal ki vin pwostène devan m. Gade kòman, gade kòman papa Joseph pral entèprete rèv la. Gade, il le raconta à son père et à ses frères. Son père le reprimanda en disant, Que signifie ce songe que tu as eu? Faut-il que nous venions, moi, ta mère? Paske l te gen 11 frè, manman l, papa l. Jakòb di, m pa konprann. Èske sa vle di ke mwen menm avèk manman w, avèk tout frè w yo pral vin met ajenou devan w? Sa vle di ke kou Jozèf rakonte rèv la, Jakòb konprann rèv la. Li konprann ke solèy li te wè a se pa solèy. Li konprann ke lalin ke l te wè nan dòmi an, se pa lalin. Li konprann ke zetwal yo, se pa zetwal. Èske w avè mwen, byeneme? Paske nou nan pwofesi. Solèy vle di yon bagay. Lalin vle di yon bagay. Etwal vle di yon bagay. Vwala donk, byeneme, tèks la di m, ta parole est une. Oh, byeneme, fanm nan ki reprezante kisa? Li anvlope avèk le so. Sa solèy la fè? Pale avè m. Sa solèy la fè? Nan jounen an, solèy la kale je l, li klere nou pou nou wè kote n ap met pye nou. Lannuit, nou konnen sa m ap pale, Ayisyen nou ye. M pa konn si nou toujou Ayisyen non. Nou konnen moun pa soti an pwovens si lalin pa deyò. Ou mèt envite moun nan nan nenpòt bagay, li p ap met pye, paske depi pa gen lalin, li p ap soti. Ni solèy, ni lalin, sa yo fè, yo kle. Legliz, la femme, li anvlope avèk solèy, sa vle di la limyè. Li kanpe sou lalin, sa vle di la limyè. Ta parole est une lumière, sa vle di nan Apokalips, Bondye voye m di w ke legliz la, li kanpe sou limyè pawòl la. Non sèlman l kanpe sou li, men li benyen tout kò l avèk pawòl la. Legliz se pawòl la. Yon legliz ki legliz, se yon legliz ki chita sou pawòl Bondye. Pa avè m. Yon legliz ki legliz Bondye vre, se pou l chita sou pawòl Bondye. E se pou l anvlope avèk pawòl Bondye. Legliz pa ka kanpe sou pawòl lèzòm. Legliz pa ka anviwone avèk tradisyon lèzòm. Men legliz ki legliz Bondye a, li chita sou pawòl Bondye. Èske w konprann sa m di w? Men nan, yonn se solèy, yonn se lalin. E toulède se pawòl. Pawòl la, men kisa, sa ki pawòl Bondye, byeneme? Kisa ki pawòl Bondye? Labib. Ou dakò avè m? La Bible est la parole de Dieu. Toute écriture est inspirée de. Si la Bible est la parole de Dieu, konbyen pati ki gen nan Bib la? Talk to me. Lansyen Testaman, ò gen solèy e lalin. Labib gen de pati ladan l, de testaman, Ansyen kontra, Nouvo kontra. Ansyen Testaman, Nouvo Testaman. Kisa k lalin? Kisa k solèy la nan yo de a? La lune est l'Ancien Testament. Le soleil est le Nouveau Testament. Èske w avè m? A, ou frèt sou mwen. Paske ou pa vle m di bagay la, epi pou m pa pwouve l ba ou. Ou dakò avèk mwen? E sa m konnen pwoblèm ou sa wi. Ou pentad, pentad sou mwen la, pa vre? Paske w tande l men w bezwen kwè ke sa m di an se sa pou l ye. M pral eksplike w pou ki rezon mwen di la lune c'est l'Ancien Testament, le soleil c'est le Nouveau Testament. Paske an reyalite, legliz actually fonde dans le Nouveau Testament. Vwala. Legliz fonde dans le Nouveau Testament. Pa kiyès? Pa Je. Malachi 3, Malachi 4 dit que Jésus est le soleil de justice. E Jezi, nan Jan 8, vèsè 12, li di, Je suis la lumière du monde. Men, si Jezi vini nan Nouvo Testaman, e se la li fonde legliz, li bati, li di, Tu es Pierre, et sur cette pierre je bâtirai mon Je suis le soleil qui bâtirai, je bâtirai mon église dans le Nouveau Testament. Se solèy mwen ye, e se mwen ki bati legliz lan. Legliz lan anviwone avèk Jezi. Ou pa la? Poukisa k fè m di solèy avèk lalin? Thank you, Pas. Se de enstans k ap bay limyè e k ap pèmèt ou konnen kisa k legliz Bondye. Pou moun ki, m pa konn si gen moun ki sonje lè yo t ap fè segonn oubyen reto konsyans yo te rele optik. E lè w t ap fè optik, gen yon bagay yo rele kò limine e gen yon bagay yo rele source lumineuse. Ou pa la? Yo te di mwen ke solèy la se yon source lumineuse e lalin nan se yon kò limine. Ou pa la? Mwen m di w deja byeneme, tout syans e konesans se nan Bib la l kòmanse. Kisa yon kò limine ye? Yon kò limine se yon kò ki resevwa limyè de yon lòt kò e ki pwojte limyè. Ou pa la? Men yon sous liminèz se yon bagay ki pa resevwa limyè de anyen, li menm se li menm menm ki bay sous la. Ou pa avè m byeneme? Sa vle di ke lè w ap gade solèy la avèk lalin nan, yo toulède bay limyè, men solèy la se li k limyè pou tèt pa l. Lalin se resevwa l resevwa limyè a de solèy la, epi l pwojte limyè a. Sa vle di si solèy la pa klere lalin nan, lalin nan p ap bay limyè. So, solèy la se sous, lalin nan se yon kò limine. Sa Bib la ye, ou gen Ansyen Testaman. Ansyen Testaman an kòmanse depi an 1500 avan Jezikri. Sa vle di, bagay k ap pale nan Ansyen Testaman yo, ou p ap fin konprann yo nèt. Pou w konprann sa k nan Ansyen Testaman an, se pou w gen Nouvo Testaman an. Yo anonse Jezi nan Ansyen Testaman, men li akonpli dan le Nouvo Testaman. Ou pa la, byeneme? Yo pale w de Jezi nan Ansyen Testaman, men Jezi est devenu une réalité dans le Nouveau Testament. M pral eksplike w sa. Paske gen bagay ki di nan Ansyen Testaman, ou p ap janm konprann li si w pa gen Nouvo Testaman. Ban m eksplike w sa, gade pou w wè. À la loi, si on ne parle pas ainsi, n ap prale. Mais pour vous qui craignez mon nom, se lèvera quoi? M te di w sa. Et la justice et la guérison sera sous ses ailes. Vous sortirez, vous sauterez. Jésus est le soleil de justice. Swiv mwen. Afin de donner à son peuple, Lik premye, Lik premye. Ou avè mwen? Yo anonse Jezi nan Malachi. Ou la? Ou pa la? Nan Malachi 4, yo di Jésus est le soleil de justice. Men nou pa konn kiyès ki solèy jistis la. Malachi di, se lèvera le soleil de justice. Men kiyès li ye? Malachi e dènye liv Ansyen Testaman. Kòman pou m fè konnen kiyès ki solèy jistis la? M pral nan Nouvo Testaman. Nouvo Testaman pral jayi limyè l sou Ansyen Testaman. Paske Ansyen Testaman se yon kò li ye, yon kò limine. Li pa gen limyè pou tèt pa l. Li di bagay la, ou p ap ka konprann li, paske l pa ka ba w limyè. Men, se pou w al nan Nouvo Testaman, ki se sous liminez la, pou l pwojte limyè a sou kò limine a, pou l fè w wè klè. Ann al gade sa. Si m bay manti, Labib ap di m bay manti. Ann al gade l nan Bib la. Afin de donner à son peuple la connaissance du salut par le pardon de ses péchés, grâce aux entrailles de la miséricorde de notre Dieu, en vertu de laquelle, quoi? Alléluia! Nous a visités dans, kisa ki vizite nou d'en haut? E kiyès ki te vin, ki te vini sou latè soti nan syèl la? Jésus est le soleil qui nous a visités d'en haut. Malachi, Ansyen Testaman, di le soleil de justice se lèvera. Ah, èske w la? Lik, Nouvo Testaman, di, lè yo te pale w de solèy la, ou pa t bezwen konn kiyès li te ye, moun sa a, se te Jezi de Nazarèt. Nouvo Testaman voye limyè sou Ansyen Testaman. E kounye a w konnen de kisa l t ap pale. Ban m ba w yon lòt vèsè. Et le dragon fut irrité contre la, ki reprezante kisa? Et il s'en alla faire la guerre aux qui gardent. Ou pa la. Et le témoignage de Jésus. C'est pourquoi, tande, tande, tande. Esaïe 7, 14. C'est pourquoi le Seigneur lui-même vous donnera un signe. Quel en est le signe? Voici, la jeune fille deviendra enceinte. Elle enfantera quoi? Et on lui donnera le nom. Ansyen Testaman, Ezayi di, jèn fanm nan pral ansent. L ap fè yon pitit e y ap rele l Emanyèl. That's it. Kiyès pitit sa ye? Kòman w fè konnen? Ou pa ka konnen. Se Ansyen Testaman, se lalin. Thank you. Nouvo Testaman an ap pral vini. Pou w konprann tèks Ezayi 7, 14 la, ki se Ansyen Testaman, ou pa konn kiyès y ap pale la a. Si w pa gen Nouvo Testaman, ou pral bèbè, ou p ap konn anyen. Men Nouvo Testaman pral vini pou l mete limyè. Matye premye, sa ansyen ou nouvo? Matye premye, se ansyen ou nouvo? Ezayi di, on l'appellera Emmanuel. Men Matye di, elle enfantera quoi? Et tu lui donneras le nom, car c'est lui qui sauvera son peuple de ses péchés. Tout cela arrive afin que s'accomplisse ce que le Seigneur avait annoncé par le prophète. Quel prophète? Voici, la Vierge sera enceinte, elle enfantera et on lui donnera. Alléluia! Ki vle di, nan Ezayi, ou wè Emmanuel, ou pa konn sa l vle di. Nan Ezayi, ou wè Emmanuel, ou pa konn sa l vle di. Men, Nouvo Testaman pral di w sa l vle di. So, limyè Ansyen Testaman an, li pran nan Nouvo Testaman. Lè l di, on l'appellera Emmanuel nan Ezayi, tèks la di, ceci arrive pour que s'accomplisse ce que le prophète avait déclaré. Kisa? Voici la Vierge sera enceinte, elle enfantera un fils et on lui donnera le nom. Se Ansyen Testaman an m te genyen, yo t ap annik di m Emmanuel epi that would be it. M pa t ap janm konn sa Emmanuel veut dire. Men lè m pran Nouvo Testaman an, Nouvo Testaman di m Emmanuel veut dire Dieu avec nous. Sa vle di, la plus grande lumière, c'est le Nouveau Testament. Se li pèmèt ou konprann Ansyen Testaman. Ansyen Testaman est la petite lumière ki anonse w sa k pral rive nan Nouvo Testaman. Et Nouveau Testament est la grande lumière qui accomplit ce qui se passe dans l'Ancien Testament. Ou avè m? Men non, poukisa ke lalin nan se anba pye l li ye? Kòman pou fè kanpe sou limyè a? Kòman limyè fè anba pye w? Paske limyè pa fèt pou l anba pye w. Ou pa avè m? Ou pa avè m? M pa renmen lè w pa avè m nan. Paske lè w pa avè m nan ou fè m pa ka al pi lwen. Èske w avè mwen byeneme? Paske legliz se bagay Jezi pral fonde. Lè se yon batiman w ap fè, sur cette pierre je bâtirai mon é. Ou pa ka bati l nenpòt kòman. Gen moun ki di wi, paske lalin se ansyen testaman, se anba pye l ye, nou pa bezwen l. Anba pye, ou pa wè Jezi kanpe sou li. Donk, se sa k fè nou menm nou se legliz du nouveau testament. Paske se la grann limyè a ye. Mwen di w, kote w janm bati yon kay pou pa gen fondasyon ladan l? Lè w ap bati yon kay, èske w ka bati yon kay san w pa gen fondasyon ladan l? Paske sa k pi enpòtan, se pa kay la, men se fondasyon kay la. Èske w avè mwen, byeneme? Paske depi kay la gen bon sòl, depi kay la gen bon fondasyon, menm si van pase, li p ap lage l atè. Ou pa avè mwen, byeneme? Solèy la, li klere kay la. Kay la ka bèl. Men si l pa gen bon fondasyon, nenpòt ti tònedo, fese l atè. Nenpòt ti van tanpèt, lage l atè. Nenpòt ti kalamite, lage l atè. Nenpòt ti tranbleman de tè, lage l atè. Sa vle di, Letènèl fonde legliz lan sur lansyen testaman e li anbeli l avèk nouvo testaman. Alelouya! Sa vle di, gon kolonn legliz m wè sou latè, yo se legliz du nouvo testaman. Yo pa konn pawòl Bondye. Paske gon pakèt bagay nan Nouvo Testaman an, lè w li Matthieu premye, kòm le prophète l'avait annoncé. Si w pa gen Ansyen Testaman, yo mande w ki pwofèt sa, w pral di? Ou pa avè m non byeneme. Yo di w Emmanuel veut dire Dieu. Lè yo di w Dieu avec nous se Emmanuel. Yo mande w ki Emmanuel, ou pa ka fouti konnen. La vieille deviendra enceinte. Lè moun nan mande w ki vyèj vyèj sa te ye? Ou pa konnen. Therefore, pou gen legliz, se pou gen ni ansyen, ni nouvo testaman. Men pwoblèm moun gen avèk kòmandman yo wi. Avèk le saba wi. Yo di se bagay ansyen tan, se bagay ansyen testaman. Men si se legliz m ap fè se pou m gen ni youn, ni lòt. Èske w avè mwen byeneme? Menm jan Letènèl ban m de men, li ban m de je, li ban m de pye, m pa ka mache nan fènwa. Èske w avè mwen byeneme? E lè solèy la kouche, si w pa gen lalin ou nan fènwa. Donk, legliz Bondye a, li anvlope avèk le Nouvo Testaman. Men li bati sur Lansyen Testaman. E li gen 12 kouwòn. Li gen yon kouwòn ki gen 12 etwal. Mais pour vous qui craignez mon nom, se lèvera le soleil de justice, et la guérison sera sous ses ailes, afin de donner à son peuple, et cetera. Grâce aux entrailles de la miséricorde. Oh, Paul dit, je suis jaloux de vous, d'une jalousie de Dieu. Une couronne de 12 étoiles. Paske lè Jezi vini dans le Nouveau Testament, li pral bati legliz. Li bati legliz avèk 12 apot. Ou pa la? Couronne c'est le symbole de la victoire. Jezi se wa, lè l marye avèk yon fi, fi an vin rèn. So legliz est la reine du ciel. So l pa ka pa gen kouwòn. E kouwòn nan, fò l gen etwal. E kòm Jezi a chwazi 12 apot, kouwòn nan gen 12 etwal. Y ap ranpòte laviktwa kanmenm. Èske w la? Frè m ak sè m byeneme, car je suis jaloux de vous d'une jalousie de Dieu, parce que je vous ai fiancés à un seul époux, pour vous présenter à Christ comme une vierge. Legliz pa ka nan peche. Legliz pa ka aksepte moun ap viv nan peche. Legliz pa ka di kòmandman aboli, paske depi yon legliz di kòmandman aboli, tout moun ki anndan legliz sa ap viv nan peche. L'Éternel dit, l'église est une vierge pure. Adultères que vous êtes, ne savez-vous pas que l'amour du monde est inimitié contre Dieu? Celui qui veut être un ami du monde se rend ennemi de Dieu. Fanmi, onètman, rezon ki fè anpil moun pa vle aksepte le sabbat du Seigneur, se paske majorite travay ki gen sou latè mande w pou travay samdi. Le monde entier repoze dimanch e al travay samdi. E yo menm yo konnen aksepte Jezi en observant le sabbat ka fè yo pèdi travay yo. Yo prefere travay mond lan tan yo aksepte Jezi ka ba yo lavi etènèl. L'amour du monde est inimitié devant Dieu. Oh, fanm nan te ansent dans le travail, dans le douleur de l'enfantement, dans les douleurs de l'enfantement. Un autre signe parut dans le ciel, verset 3. Encore dans le ciel, et voici, c'était un grand dragon. Pale avè m, c'était un grand dragon. E, pale avè m, fanmi. Fanm nan pral akouche. Gen yon gwo dragon wouj ki genyen sèt tèt e 10 kòn, et sur ses têtes, sa queue entraînait le tiers des étoiles du ciel et les jetait sur la terre. Le dragon se tint devant la femme qui allait enfanter. Sa fanm nan reprezante? Afin de dévorer son nom lorsqu'elle aurait enfant. Men nan tout moun konnen lè Jezi ap fèt. Ewòd fè touye tout timoun pou l make sure ke Jezi mouri. Èske w avè m fanmi? Èske w avè m fanmi? Paske mesaj m ap preche aswè a la, m toujou li dès le départ. Pitit Bondye ki sensè ap chwazi la bonne part. M ap mande Lesentespri pou l fè m gras. Sa ke le dragon rouge ki gen sèt tèt, 10 kòn e sèt dyadèm, sa ke antrenè le tiers des étoiles du ciel. On dragon ki koulè? Li vle devore ti gason an lè l fèt. Son enfant, lorsqu'elle aurait enfanté. Nou sonje ke nou te wè le son de Daniel dans chapitre 7. E nou te wè gen 4 gwo zannimo ki monte sou latè. Yonn diferan de lòt. Se pa sa? Yonn sanble a yon lyon. Lòt la se yon leyopa. Lòt la se yon lous. E gen yonn ou pa ka dekouvri. Yo di nou 4 gran zannimo sa yo se kisa yo ye? Daniel 7, 17. Ces quatre grands animaux ce sont qui s'élèveront sur la terre. Se pa zannimo yo ye vre nou te di? Sa yo ye? Premye an se yon lyon. Li di m dlo yo se les foules, les peuples, les nations et les langues. Nou te trete sa deja. E van an se kalamite. Ou sonje sa? Premye an se te yon lyon. Dezyèm nan se te yon lous. Twazyèm nan se te yon leopa. Katriyèm nan, nou pa gen non pou li. Après cela, je regardai, voici, pendant mes visions nocturnes, il y avait un quatrième animal, terrible, épouvantable, extraordinairement fort, avec des dents de fer, mangeait et brisait, foulait aux pieds ce qui restait. Il était différent de tous les animaux précédents et il avait quoi? Swiv. Fanm nan pral fè yon ti gason. Gon dragon wouj ki vin devan l, k ap bat pou l manje ti gason, pou l tiye ti gason. E m pale w de Jezi ki fèt a la nesans. Yo bat pou yo touye Jezi. Mari pa ka jwenn yon otèl pou l akouche. Yo fè l mache, finalman se nan yon ti etab li akouche. Nan mitan bèt, nan yon pak. Lè l fini, Ewòd bay maj yo lòd pou yo di l kote Jezi sere, pou l al touye l. Letènèl pale avèk maj yo, li di yo, gade, pa tounen, pase Ewòd se vakabon. Lè maj yo fè lòt wout, Ewòd voye touye depi se timoun ki gen 0 a 2 zan, pou l make sure ke Jezi pa chape. Le dragon cherche à dévorer l'enfant mâle. Bèt sa a, li genyen 10 kòn ki vle devore pitit la. Sèt tèt e 10 kòn. Swiv mwen. Lyon an se Babilòn. Ou sonje sa? Lous la avèk pwatrin nan, se Medo-Pèsan. Ou sonje sa? Leyopa avèk senti a, se Lagrès avèk Aleksann Legran. Èske w sonje sa? E kat gran jenero Aleksann Legran yo, Lizimak, Ptolemée e Selekis, etsetera, Kasann. Katriyèm nan, nou te di katriyèm anpi inivèsèl la, terib, epouvantab, ekstraòdinèreman, avait des dents de fer, mangeait et brisait, et foulait aux pieds ce qui restait. Il avait 10 cornes. Se Lawòm. Lawòm. E Labib klè. Fanmi, puis je vis monter de la mer une bête qui avait, sa se Apocalypse 13, une bête qui avait, pale avè m, 10 cornes et sur ses cornes, 10 diadèmes, et sur ses têtes des noms de blas. Sa sanble avèk dragon ki kanpe devan fanm nan, e pa sa? Ou pa la? Dragon an te genyen 10 kòn, sèt tèt e sèt dyadèm. Apocalypse 13 di m, yo wè bèt sa k ap monte de la mer, li gen 10 kòn tou, sèt tèt, et sur ses cornes 10 diadèmes. Swiv mwen, m pral yon kote avè w. La bête que je vis était semblable à un léopard, twazyèm animal la. Ses pieds comme ceux d'un ours, dezyèm animal la. Sa gueule comme une gueule de lion, premye animal la. Le dragon, le dragon, pale avè m fanmi. Le dragon, bèt sa monte de la mer. Lamè an pwofesi se foul, nasyon, pèp, lang. Bèt la gen 10 kòn, sèt tèt, sèt dyadèm, li soti nan mitan mond lan. E kiyès ki ba l pwisans? Maintenant le dragon lui donna sa puissance, son trône et une grande autorité. Ann al gade kiyès ki dragon. Dragon an te gen 10 kòn, sèt tèt, sèt dyadèm. Yo di m bèt la tou li genyen 10 kòn, sèt tèt, sèt dyadèm. Èske w la? E yo di m Wòm genyen 10 zòtèy, menm jan avèk 10 kòn, e 10 kòn sa yo reprezante 10 wayòm ki demantle Lawòm. Lèzalaman, e jodi a nou genyen Linyon Ewopeyèn. Drapo Inyon Ewopeyèn nan genyen 11 etwal ladan l. 10 kòn e gen yon lòt ti kòn ki monte ladan l. Ou pa la fanmi. Yon gwo drapo ble ki genyen Gold Star 11. Kiyès ki bay katriyèm anpi sa a tout pouvwa l genyen an? Katriyèm anpi an se Wòm. Li genyen 10 wayòm ki soti ladan l, e l gon ti kòn ki monte, se lapapote. E yo di mwen, le dragon lui donna sa puissance, son trône et une grande autorité. Sa vle di twòn kote yo chita a Wòm nan, se pa pou yo l ye, se twòn dragon an. Otorite yo gen sou lemonn lan, se pa yon otorite natirèl, men se otorite dragon an ba yo. Pwisans yo genyen pou y ap kontwole latè a. Vatikan kounye an, li gen rapò diplomatik avèk lemonn antye e se li k ap kontwole lemonn. Kote l jwenn pwisans sa a? Le dragon. Kiyès ki dragon an kounye an? Ann al nan Apokalips ankò. Ann al nan dragon an. Ann al nan dragon an. Il me parla ainsi, le quatrième animal, c'est un quatrième royaume qui existera sur la terre, différent de tous les autres royaumes, et qui dévorera toute la terre, la foudra et la brisera. Paske m ap pran tan pou m eksplike w bagay la, byeneme, paske m bezwen w konprann li. Katriyèm wayòm nan, se Lawòm. Sèt tèt, 10 kòn e 10 dyadèm, e sèt dyadèm. E li gen yon gran pwisans, otorite e twòn. Kiyès ki ba li l? Le dragon. Sa queue entraînait le tiers des étoiles du ciel et les jetait sur la terre. Gen yon sèl pwisans ki te nan syèl, ki kite syèl la avèk yon tiers d'étoiles, se Satan le diable. Men sa tèks la di m, Apocalypse 12, nou pral wè sa dragon an ye, ki bay Wòm pwisans, otorite e pouvwa sa a. Apocalypse 12, vèsè 7, 9. Li l ansanm avè m. Il y Michel et combattirent contre le et le dragon et ses anges. Nou wè dragon an? Ki bò dragon te ye? E l t ap batay avèk kiyès? Michel ou Mikayèl ki se Jezi. Men, ils ne furent pas les plus forts. Béni soit l'Éternel. Et leur place ne fut plus trouvée dans le ciel. Et il fut précipité le grand dragon, le serpent ancien, appelé le diable et Satan. Alléluia! Dragon sa ki ba Wòm pouvwa a, men kiyès li ye? Fanmi, I'm not here to make you feel uncomfortable. Mwen pa la pou m fè w soufri paske m konnen w kwè ladan l. Mwen pa la pou m joure w, pou m manke w dega, paske m twò renmen w pou sa. Men m twò renmen w tou pou m pa di w laverite jan l ye. Dragon ki bay Wòm pouvwa a, Labib demaske l, Labib mete l klè. Ankenn legliz pa ka gen pouvwa sa sou latè, amwen ke Satan ap domine l. Legliz ki pa respekte kòmandman Bondye, k ap fè imaj taye, dezyèm kòmandman an di non, ki ranvèse le saba, katriyèm kòmandman an, ki di ke m gen pouvwa menm jan avèk Bondye sou latè, li pa kapab gen tout pwisans sa, otorite sa, amwen ke lennmi de Dye ap ba l pouvwa, paske lennmi de Dye est le prince de ce monde. Le prince de ce monde ba l pouvwa, twòn, otorite, e se sa k fè y ap kontwole latè antyè. E lè w konprann se legliz ou ye, politik ap fèt sou tèt ou pa konnen. Fanmi, if I hurt you in any way, please forgive me. M prefere di w laverite an li blese w jodi a. Men lè nou rive nan syèl, n ava rejwi dans le Seigneur. Le dragon, le serpent ancien, appelé le diable, e li sanble tèt koupe avèk katriyèm gouvènman sa a. Sèt tèt, 10 kòn, sèt dyadèm. Gade ki sa k pase. Poukisa Satan bay Wòm pouvwa sa a? Tèks la di, Elle enfanta un fils qui doit paître l'église, d'Apocalypse 12. Se la bonne église. Li gen le Nouveau Testament et l'Ancien Testament. Li gen 12 apot, sa vle di, sa l ap ansenye se le message des 12 apôtres. Le message de Jésus. Tande, tande, tande. De sa bouche sortait une épée aiguë. Un enfant qui doit paître toutes les nations de la terre avec une verge de fer. Et son enfant fut enlevé vers Dieu, vers son trône. Kiyès sèl moun ki mouri, ki resisite e ki monte vers son Père dans le ciel? Sa vle di ce texte parle de Jésus. Jésus est enfanté par l'église. Èske w la? E Satan wè Jezi pral vini, l ap bat pou l touye Jezi. Men kiyès li itilize pou touye Jezi? Ewòd, wa de Wòm. Ou pa la? E Jezi mouri efektivman, li resisite, men li monte nan syèl. Men tèks la di, de sa bouche sortait une épée aiguë pour frapper les nations, et il paîtra avec une verge de fer, et il foulera la coupe du vin de l'ardente colère du Dieu Tout-Puissant. Apocalypse 19, verset 15, ça c'est la rétribution, c'est le jugement des méchants, le retour de Jésus. Suiv mwen. Il l'a déployé en Christ, Éphésiens premye 20, en le ressuscitant des morts et en le faisant asseoir à sa droite dans les lieux célestes. Sa vle di, moun sa y ap pale a, se de Jezi. So legliz Apocalypse 12 lan se la bonne église. Remake. Remake. Jésus est enlevé au ciel, nan Actes chapitre premye n ap wè sa. Apocalypse 12 verset 12 di lè yo fin pimpe yo deyò, yo flanke yo deyò nan syèl, mechan. De towo pa tonbe nan menm patiraj. Jezi Dye anlè a, li Dye jiskaske kò l fè l mal. Satan vle Dye, Letènèl flanke l deyò. Men lè l kite syèl la, li pa pèdi nan lespas. Tèks la di, Apokalips menase, Apokalips bay avètisman. C'est pourquoi, réjouissez-vous, cieux, et vous qui habitez dans les cieux. Mais malheur est à la mer, car le diable, animé du, sachant qu'il a. Quand le dragon vit qu'il avait été précipité sur la terre, sa l fè? Qui avait enfanté l'enfant, sa mete l klè, l'enfant mâle, que représente la femme. Men pou ki rezon fè Satan mande debòde nan kò legliz sou latè? Paske sèt egliz ap sèvi Jezi de Nazarèt. E si w nan Jezi, ou oblije respekte tout sa Jezi mande w fè. Jésus dit, celui qui dit je l'ai connu et qui ne garde pas ses commandements est un menteur. Jésus dit, si w renmen m, sa pou w fè? E lè w gade les commandements de Dieu, ou fè Satan move. Ou konn pou ki rezon? Paske lan mitan 10 kòmandman, Letènèl di, souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. Tu travailleras six jours et feras tout ton ouvrage. Mais le septième jour est le jour du repos de l'Éternel ton. Sa vle di chak kou w antre lan saba, ou vin bay Jezi glwa. Satan pa dakò paske l bezwen glwa. So depi w respekte kòmandman, w ap respekte le saba. E depi w respekte le saba, ou pral enève Lisifè, l ap lage lan kòmè o non de Jezikri. Se wè l a wè li pa ka manyen w. L al dèyè legliz ki anfante Jezi. Et la femme s'enfuit dans le désert. M sot pale w de lè w lan Jezi ou nan la femme, ou oblije respekte kòmandman yo, m pral moutre w sa. Et la femme s'enfuit dans le désert, où elle avait un lieu préparé par Dieu, afin qu'elle y fût nourrie pendant combien de temps? 1260 jours. Oh, et le dragon fut irrité contre la. Pale avè m, fanmi. Et le dragon fut irrité contre eux. Et il s'en alla faire la guerre à qui? Que représente la femme? Au reste de sa postérité. Kiyès yo ye? À ceux qui gardent. Depi w nan Jezi, tout bon vre, ou pa nan manti. Ou oblije anndan legliz Jezi a. E lè w nan legliz Jezi an, ou oblije gade les commandements de Jésus. Therefore, lè w gade kòmandman yo, tu n'auras pas d'autre Dieu. Ou p ap pran non Bondye an ven. Ou p ap fè imaj e w ap respekte le sabbat. Lè w pa fè imaj taye, ou enève Lisifè, paske depi yon moun ap sèvi dyab, ou pa ka pa gen imaj taye lakay ou. Lè w ap sèvi dyab, ou pa ka respekte le sabbat. Ou pa ka bay Bondye glwa, epi w ap bay Satan glwa tou. Men sa fè Satan move kont legliz k ap gade kòmandman Bondye yo. Paske chak lè w antre nan saba, se di w di l, ou menm Satan, ou pa t janm Dye. S on sèl Dye m konnen, se Jezi de Nazarèt. E lè w vin la, w vin bay Bondye glwa, li enève, paske se li l vle pou bay glwa. Let me close. Pandan 1260 jan, Pyè boule, yo tiye Pyè, yo kloure l tèt anba, yo koupe tèt Pòl avèk Jak pou la parole de Dieu. Kiyès k ap touye yo? Ewòd. Kiyès k ap touye yo? Newon. Se sou lanpi women tout kretyen sa yo mouri. Se Lawòm ki egzile Pòl. Se Lawòm ki egzile Jan sur l'île de Patmos. Paske lè l voye Jan sou lil Patmos, li voye l la pou Jan al mouri. Li voye Jan pou Jan sispann pale. Paske Jan se dènye apot ki rete sou latè lè tout lòt yo fin mouri. Se apot ki mouri pi lontan, pi ta. Satan sispèk ke toutotan Jan nan zòn nan, l ap ba l pwoblèm. Li di Ewòd, pran vakabon an, voye l sou lil Patmòs. La a se yon il li ye, lanmè adwat e agoch, toupatou. Èske w avè mwen, byeneme? Sa vle di li p ap kapab anmède pèsòn, li p ap bay pèsòn moun mesaj, paske l pa gen kontak avèk yo. Men se pandan l sou lil Patmòs la, Letènèl di, m pral ba w Apokalips. Paske w ka fè tout bagay, ou pa ka fèmen bouch Letènèl. Ou kapab fè tout bagay, ou pa ka anpeche levanjil preche. W ap touye m pou levanjil, Letènèl ap leve yon lòt pi rèd. Se sou lil Patmòs. E ou konn sa m renmen avèk levanjil Patmòs la? Pandan Jan sou lil lan, li sipoze koupe tout kontak avèk le rès di mond. Paske se sa Satan te vle, pou l sispann preche. Paske se Jan menm ki di, Celui qui dit, je l'ai connu et qui ne garde pas ses commandements est un menteur. Se nan levanjil de Jan ou jwenn sa. Se nan levanjil de Jan, nan 1 Jan 3, 1 Jan 2, vèsè 3 a 5, la parole du Seigneur nous dit, gade, si vous m'aimez, w ap respekte kòmandman m yo, et mes commandements ne sont pas. Vous savez que vous aimez Dieu lorsque vous gardez ses commandements. Se nan Jan wi sa pale. Lè Satan wè Jan pale twòp de kòmandman yo, li di pran nonm sa voye l yon kote. Paske depi l ap pale de kòmandman, l ap pale de saba tou. E pou moun pa tande pale de kòmandman avèk saba, voye l yon kote al depeyize l. Apokalips di mwen lè Jezi parèt, yo moutre w Jezi ki kanpe nan Apokalips. Hello! Apokalips premye, granmoun nan kanpe, on pye l sou latè, on pye l sou lanmè. Ou pa avè m, byeneme? Jan pa ka fè koneksyon an, men granmoun nan ka fè koneksyon avèk lanmè a e latè a. Fanmi, yo tiye Jean Hus pou la parole de Dieu. E m konnen yon jou yo ka touye m tou. Oh yeah! M prepare pou sa. M konnen Jezi ap fè m gras. Yo mèt touye m, men m ap mouri avèk levanjil nan bouch mwen. M konnen yo ka touye m yon jou tou, but that's alright, paske m fin vann, m fin achte deja. Kounye a se yon sèl bagay m ap tann, se Jezi m ap tann tounen pou m al nan syèl. Kite yo touye m, paske Jezi deja ekri non m nan liv de vi a. Gen anpil ki mouri avan m, gon jou m ap mouri tou, e gen anpil k ap vin mouri dèyè do m, men lè nou tout fin mouri, granmoun nan ap di arête et sachez que l ap frape pye l atè, li di that's it, kounye a lè m rive pou m vin chache pitit mwen. Alelouya! Martin Luther, yo eseye, yo pa kapab. Jezi pa kite l peri. La bonne église, li pa gen bijou. Li gen Nouvo Testaman. Li gen Ansyen Testaman. Li gen 12 apot. Li preche levanjil. Li gade les commandements de Dieu. E l gen lafwa de Jezi. Èske w avè m? Men gon lòt fanm nan Apokalips. E depi w wè m fin pran fanm nan, m fini. Pase lè m rive. Eskize m wi, mesaj aswè a yon ti kras long. Èske m mèt preche l? Èske m mèt preche l? M konnen demen ou pa pral lekòl. Men m konnen lendi ou pral lekòl. Apati de se swa m pap janm preche long ankò. Paske m konnen ou pral lekòl lendi. So demen swa m ap ba w yon ti pas kout pou w kapab leve al lekòl lendi. Men kite m preche dènye ti preche long mwen an aswè a. Èske w dakò ak sa fanmi? M pap voye w ale a 10 è non, men kite m ba w dènye levanjil sa aswè a. Puis, un des sept anges qui tenait les sept coupes vint et il m'adressa la parole en disant, Viens, je te montrerai le jugement de la grande prostituée qui est assise sur les grandes eaux. Les foules, les peuples, les nations et les langues. Yon pwostitiye se yon fanm. Paske l gen rimè. Èske w la? Que représente la femme? Sa vle di nou sot wè yon bòn legliz nan Apokalips 12. Apokalips 17 pale de yon lòt legliz. Legliz sa yo rele l pwostitiye paske li pa gen yon sèl mari. Pòl marye legliz a Jezi, yon sèl epou. Men sa, lè ou pa nan Jezi, ou pa ka gen yon sèl mari. Pwostitisyon. Li chita sou tout pèp. C'est avec elle que les rois de la terre se sont livrés à l'impudicité. Tout prezidan sou latè, yo bow down before le pape. Si m manti, al tcheke televizyon. Et c'est du vin de son impudicité que les habitants de la terre se sont enivrés. Bon, pap sa a, sèl pap ki te fè prèske otan konkou li menm, se te Jean Paul ii. Men sa li menm, li avèk tout prezidan nan tout peyi nèt. Li pa vle chita sou gwo twòn nan. Li mache ak soulye nan pye l. Bon, bagay ki pi rèd la menm, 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 koup di mond, kòm se an Ajantin li soti, drapo Ajantin li nan men l. Sa son pap demokrat. Ou pa avè m non. Il me transporta en esprit dans un désert, et je vis une femme assise sur une bête écarlate, pleine de noms de, ayant quoi? Bèt sa ki te gen 7 tèt 10 kòn nan, se ki wayòm mwen te di nou te ye? Sa vle di Lawòm gen yon fanm ki chita sou li. Lawòm gen yon legliz ki chita ladan l. Fanmi, se pa mwen k ap di l, se Labib. Si w ap move, move avèk li. Gen yon fanm ki chita sou twòn Wòm, ke dragon an bay pouvwa, twòn, otorite. Cette femme était vêtue de, pale avè m. Cette femme était vêtue de, oh oh, genlè nou pa wè. Oubyen se friz nou friz sou mwen. Cette femme était vêtue de, et d'éca, et parée de pierres. e de, ah, men diferans ki genyen ant legliz sa e legliz pa Bondye a. An lè w wè legliz mwen an pa mete zanno a, men kote l jwenn li. Lè w wè legliz mwen an pa gen chèn nan kou a, men kote l jwenn li. Lè w wè legliz mwen an pa nan bag, chèn nan pye, chèn nan vant, men kote l jwenn li. Paske lefanm Apokalips 12 lan pa gen bagay sa yo. Men fanm pwostitiye sa, li chaje avèk batrankan. Se nòmal paske l ap atire gason. Men la femme d'Apocalypse 12, li pa bezwen atire pèsòn lòt gason, paske l konnen l gon epou fidèl ki p ap janm kite l. Lè w natirèl, lè gason vini, l ap chache vèti enteryè. Men lè w plen figi w avèk mekòp, ou plen batrankan sou ou, se bote eksteryè l ap parèt, yo vin dèyè bote sa, pa gen vèti anndan. Kouri dèyè bèl fanm, bèl malè. Elle tenait dans sa main une coupe d'or remplie d'abominations et des impuretés de sa prostitution, de sa prostitution. La femme d'Apocalypse 12, c'est la véritable église ki chita sou Lansyen Testaman, ki genyen le Nouveau Testament, 12 apôtres avec leur enseignement, et ki prezante Jésus, que L'éternel al kache dans le désert, ke Satan ap bat pou l tiye, e ke Satan ap bat pou l devore. Lè l wè l pa ka devore Jezi, Jezi monte nan syèl, l al dèyè legliz. Li touye tout kretyen an, li jwenn sou wout li. Li tiye Pòl, li tiye Pyè, li tiye Jak, e san konte lèzòt. Men gon lòt, sur son front était écrit un nom de mystère, Babylone la grande, la mère. Sa vle di legliz sa se pa pou kont li li ye, li gon pakèt lòt pitit fi dèyè do l. E tèl mè, tèl fi, menm tenten l fè yo, pitit fi l yo fè menm bagay la. Èske w konnen ke tout legliz pwotestan yo, se nan katolik yo soti? Le protestantisme est né avec Martin Luther. Martin Luther, se yon ansyen prèt katolik. E yo kite katolik, yo fè pwotestan, men yo still kenbe dimanch lan ki pa nan labib. La mère des impudiques. Ou pa la non bien-aimé. Babylone la grande, la mère. Sa manman fè se li pitit fè. C'est ici l'intelligence de la sagesse. Les sept têtes sont sept montagnes sur lesquelles la femme est assise. Bien-aimé, when you go home, check it out. Google it. What is the city that sits upon seven mountains? Google it. E repons lan son sèl, la Wòm. Wòm se sèl vil sou latè ki chita sou sèt montay. E se sa k fè, dan le Nouvo Testaman, yo te rele l Roma Septicollis. Sa vle di Wòm dè sèt kolin. Labib klè. Si w gen entelijans, si w gen sajès, ou dwe dekouvri kiyès bèt sa ye ke fanm nan chita sou li a. La Rome, dont les sept têtes représentent les sept montagnes. Klè. Fanmi, voye m anlè ankò souple. Apocalypse 17, vèsè 9. Paske se fanm nan n ap chache. Elle est assise sur sept montagnes. La Rome, se yon vil ki bati sou sèt montay. Cette église est définitivement à Rome. Ou avè m fanmi? Èske m bon ba w rès vèsè yo m gen an? Yo pa anpil. Après cela, je regardais pendant mes visions nocturnes. Ce quatrième animal est terrible, épouvantable et extraordinairement fort. Elle avait 10 cornes. Ce quatrième animal est un quatrième royaume k ap diferan, l ap devore, l ap brize. La Rome païenne monte an 168. Jezi fèt sou la Rome païenne. Jezi mouri sou la Rome. Et Jésus monte au ciel sur la Rome. Les premiers apôtres sont tous morts du temps de l'Empire romain. Deux femmes, la femme fidèle et la femme infidèle, prostituée. Ki rezon fè fanm sa pwostitiye? Li senp. Lè w respekte kòmandman an, gon kòmandman ki di tu ne commettras point d'adultère. Men si w di lalwa aboli, dèfò ou ka komèt adiltè. Èske w la fanmi? Babilòn, définition de l'hébreu, Balal. Mo ki bay Babilòn nan se Balal. E Balal a donné naissance à Babel. E nou sonje sa k pase a Babèl? Se la yo bati tou la, les enfants de Noé, la tour de Babel. Yo bati yon gwo tou pou yo kapab challenge God. E Letènèl desann, li konfonn langaj yo. Konfizyon. Yo pa ka pale ankò yonn ak lòt. Babilòn, le mot veut dire Babilòn, konfizyon. Èske w la, fanmi? Èske w la, fanmi? Swiv mwen. Èske gen konfizyon vrèman nan kesyon legliz sou latè? Mòmon di l gen laverite. Batis di l nan laverite. Pannkotis di se yo k gen laverite. Temwen Jewova di yo nan laverite. Advantis di yo nan laverite. Katolik di li menm se premye legliz ki te bati, sa se sèl legliz Bondye konnen. Sa w tande a, pa lafwa, Wesleyen, Literyen, Episkopal, yo tout nèt di nan laverite. Ann al gade kote konfizyon ye. Èske w pèmèt mwen di w laverite, fanmi? Yon dimanch maten, 10 moun abiye, yo tout gen kostim sou yo, e yo gen liv de chan nan men yo, yo di yo pral legliz. Ki relijyon yo? Talk to me. Ki relijyon yo? Li ka katolik, li kapab pwotestan, li kapab batis, li kapab temwen, li kapab pannkotis, li kapab wesleyen, li kapab pa lafwa, li kapab disip, li kapab tout bèt, marengwen ap vole, ou pa konn sa k mal, sa k femèl. Konfizyon! Paske w pa konn ki sa l ye, ou pa menm konn ki bò pou w swiv li. Paske w pa konn ki sa l ye. Pitit Bondye pa janm nan konfizyon. Remake, premye pèp Bondye te chwazi sou latè a, depi w parèt sou youn ou konnen yo. Yo abiye menm jan. Y al legliz menm lè. Ou pa avè m? Pran menm gwoup 10 moun sa yo. On samdi maten. Talk to me somebody. Pran menm 10 moun sa yo, on samdi maten. Mete on bib, on liv de chan nan men yo. Sa yo ye? Pa gen konfizyon ladan l. Paske yo respekte les commandements de l'Eternel. Ban m di yon ti bagay. E pa kwè m kwè legliz mwen se li k pi bon. Paske pandan w lan saba a, si w pa respekte lòt yo, ou pral boule parèy. Paske gen moun ki kache dèyè saba a pou yo fè tout tenten yo vle. M regrèt sa pou ou, w ap boule tou. Men, paske gen moun k ap fè tenten nan saba a, sa pa vle di ke m pa dwe rantre nan saba Letènèl la. Men konfizyon an, byeneme. 10 moun abiye yon dimanch maten, yo di yo pral legliz, ou oblije mande yo ki relijyon yo ye. Paske yo chak gen dwa pral nan yon legliz diferan. Men si nou tout kwè ke dimanch se laverite, poukisa nou tout pa fè yon sèl? Lajan, konfizyon, men lè 10 lan, ou mande, kote ou prale? Oh, legliz ou prale? Oh, legliz m prale wi. Ah, oh, ah, ou pral nan saba? Advantis ou ye? Si moun nan di w non, li pa di, oh, ou pa advantis, sa w pral chache legliz nan samdi? Paske yo konnen w pa ta dwe la. Ou pa avè m non, byeneme. Let me close. Il cria d'une voix forte. Apocalypse 18, verset 2. Elle est tombée, elle est tombée. Elle est devenue une habitation de démons, repaire de tout esprit impur, repaire de tout oiseau impur et odieux. Parce que toutes les nations de la terre ont bu du vin de la fureur de son impudicité, et que les rois de la terre se sont livrés avec elle à l'impudicité, et que les marchands de la terre se sont enrichis par la puissance de son luxe. Et j'entendis du ciel une voix qui disait, Sortez! Letènèl di retire kò w nan konfizyon an. Lè w ap mache ak Bondye, se pou moun konnen kote w ye. Se pou moun konnen kisa w ye. Ou pa ka fi w abiye an gason, moun pa konn si w fi, si w gason. Ou pa ka gason abiye tankou fi, moun pa konn sa w ye. Lè w se kretyen, se pou tout moun konn sa w ye. Paske w se egzanp e moun ap mache swiv ou paske ou gen Jezi. Ou pa ka mennen moun nan konfizyon, men se pou mennen moun dans la vérité. Letènèl di, retire kò w nan konfizyon an. Sortez du milieu d'elle. Ban m tèks sa ankò, fanmi. Kite l sou ekran. Sortez du milieu d'elle. Sortez du milieu d'elle. Sa vle di si se pèp Bondye w ye, w ap retire kò w nan konfizyon an. W ap vin jwenn Jezi. Pou ki rezon? Pou w pa patisipe nan peche, paske yo di lalwa aboli. E se pa legliz Wòm sèlman ki di lalwa aboli non, nou konnen tout lòt ki di l yo tou. Fanmi, I love you and I wanna see you in heaven. M ap preche w li bagay la fè m mal nan kè m paske m te ladan yo tou. Men jodi a, se pa pou 100 rezon Letènèl voye w la a. Li la lontan gen moun ki poko janm vini, se premye fwa yo vini. Bondye konn kilè l ap voye w vin la a. Paske l gon bagay li bezwen w tande pou gen lavi etènèl. Fanmi, tèks la di, as we go. Oh, frè m ak sè m, men ki legliz Jezi genyen sou latè. And I'm closing with that. Tèks la di, ki fanm, si l genyen 10 dra e ke l pèdi yonn ladan l, li p ap limen yon lanp e l baleye mezon an pou l chache l jiskaske li jwenn li? Èske w avè mwen, byeneme? Kèlkeswa fanm nan ke yo fè kado 10 pyè presyez, yonn pèdi ladan l, ou la, ou la, ou la, ou la, ou la, l ap limen lanp lan, l ap pran bale, li vire kay la tèt anba jiskaske l jwenn li. Ou pa avè m, byeneme? Kisa fanm reprezante? O, sa vle di pa gen legliz ke Letènèl bay 10 pyè presyez ki pèdi yonn ladan l, ki pa pral chèche l. Ou pa avè m, byeneme? E 10 pyè presyez se yon sèl bagay Letènèl bay legliz ki vini lon tab de 10, se lè 10 kòmandman. Alelouya! E lè legliz sa pèdi yonn, li bwase bil kay la, li pran lanp li, li limen lanp lan. O, lè m ap chache sa lanp lan ye, Sòm 119, vèsè 105 di, ta parole, ta parole est une. Si w se legliz, Letènèl ba w 10 kòmandman, gen yon yonn ki pa la, se pou w ouvri la parole de Dieu pou chache kòmandman. Ou pa avè m, byeneme. Lè l al chache, li pran bale l, l ap desann nan 46èm. Li Bib li nan men l. Sa k fè m konnen se avèk Bib la l ye, se paske nan Lik 4 vèsè 16, yo di mwen ke il se rendit à Nazareth, où il avait été élevé, et selon sa coutume, il entra dans la synagogue quel jour? Se Bib li, li limen lanp lan ki se la parole de Dieu. E li gen Bib li nan men l, li gen bale l, epi l ap desann nan 46èm. Lè l rive l wè yon premye legliz, nan sa, e nan saba l ap fè l, paske se yon legliz l ap chache pou l al adore. Èske w avèk mwen, byeneme? Lè l parèt nan saba a, l ap chache legliz. Lè l parèt devan pòt legliz lan, l frape. Li frape kow, kow, kow. Li pa tande anyen anndan legliz la. Pòt legliz fèmen. Kòman pòt legliz fè fèmen nan saba? Paske se saba a menm mwen bay pou moun adore. Li pran bale l, l ale nan Bib la. Chak saba, lè l parèt devan ansèy la, li bale ansèy la, li gade l wè Sunday school. Li di, sa pa legliz pa m nan, paske m pa nan Sunday. Ou pa avè m, byeneme? Lè l desann pi ba, Bib li nan men l, bale l ankò, li jwenn yon lòt, li frape kow, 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 pòt fèmen. Sa k pase? L al nan ansèy la ankò, li rale bale a, li bale l. Sunday school, sa pa legliz pa m nan. Li keep on going until lè l desann pi ba, li gade agoch, li wè yon gwo legliz. Ou konnen grenn goch la, se li ki reflechi plis, li kouri nan grenn goch la anvan, l al pase bale, Sunday school, Sunday service, li di sa pa pou mwen. E lè l dekouraje, l apral ale, li voye je l adwat, li wè gen yon ti bagay ki sanble legliz, paske l pa sanble gwo legliz tou deyò. Èske w avè mwen, byeneme? E pandan l ap pase, li tande yon chan anndan. Bénissons Dieu par nos cantiques. Alléluia! Joyeusement, nous saluons le saint jour. Alléluia! Lè l di, sa k ap pase la? Kisa moun sa yo ye? Yo di se moun ki ap respekte le sen saba. Lè l ale nan ansèy la, li wè l make Sabbath School. école du sabbat. A 9 è, Sabbath worship at 11. Lè l parèt, li ouvri pòt la, li tande moun k ap di, Bénissons Dieu, tout joyeux. Lè l ouvri pòt, li rantre, li di, men sa m t ap chache a. Mwen jwenn kòmandman m te pèdi a. Mwen jwenn yon legliz pou m adore. Fanmi, si w bezwen adore, adore avèk Jésus de Nazareth. Ou konn pou ki rezon m kite dimanch? M te renmen dimanch, li te pi convenient. Lè m ap fè filo avèk reto, lise Pétion. Ou konn se lekòl leta, yo pa peye pwofesè. Yo mete ni matematik, ni fizik nan samdi. E mwen menm mwen gentan konvèti. So m pa kapab ale lekòl sa yo. M di bon Jezi sa m pral fè la. Paske yo fin bay lè a nan lekòl prive yo. E nan wikenn nan si yo gen tan ya ba ou ti lè pa w la. M di Jezi m pap janm pase. E nou konnen m pèdi 3 ane deja, m pa ka pèdi yon katriyèm. M met ajenou atè m di Letènèl sove m. Letènèl chache yon moun li mete sou wout mwen. Moun nan plen tèt mwen avèk matematik. Moun nan plen tèt mwen avèk fizik. Gon bagay nan matematik lan m pa t konnen, m pa t ap janm konnen l. Letènèl kite gon moun ki mouri. S on pwofesè, Jilyen. Yo touye Jilyen nan mitan Pòtoprens. Sa w tande a, gon seksyon nan matematik la ki pa parèt nan bakaloreya ditou, paske Letènèl konnen m pa t nan bakaloreya. Fanmi, m pase nan bakaloreya ni reto, ni filo, 2 jen. Paske entèlijans, se pa lekòl ki bay sa, men se Letènèl ki bay sa. E ban m touye w nèt. Ou konn pou ki rezon m pa rete nan dimanch, m antre nan saba? I have to give it to you point blank in the Bible. Ou ka rejte tout Ansyen Testaman an, men ou p ap janm rejte Som yo. Ou avè m? Ou pa avè m? M ap fini, m ap fini. Se fini m ap fini la. Se fini m ap fini. Ou ka rejte tout Ansyen Testaman an, men ou pa ka rejte Som yo. Paske lè lougawou vle manje w, se Som 23 pou rale nan lestomak li. Woy! Béni soit Letènèl! Men sa k fè m renmen saba a. Se paske lè m fouye 150 som yo, m pa jwenn yon grenn som ki pou dimanch. M ap chache yon som depi 20 an ki pale di dimanch, m pa ka jwenn li. M monte, m desann, m pase adwat, m pase agoch, pa gen okenn som ki ekri som di dimanch. Men lè m ale nan Som 92, Cantique pour le jour du sabbat. Alelouya! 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 Sa vle di, m ap resite sòm sa a yè, mwen resite l maten an, m ap resite l semèn pwochèn. Lè latè kraze, lesyèl parèt, m ap pral nan syèl, m ap still resite Sòm 92. Men moun dimanch yo p ap janm gen yon sòm pou yo resite, Béni soit l'Éternel. Aswè a, si w gen entèlijans e sajès, w ap konnen veritab legliz Bondye a. Si w pa vle konnen l, Labib di, Si l'évangile est encore voilé, il est voilé pour ceux qui périssent. Si w pa peri, levanjil la klè pou aswè a o non de Jezi. Si w dakò ke levanjil la klè aswè a, leve men w anlè. Béni soit l'Éternel. Alelouya! Demen swa m gen yon sijè pou ou. Ou pa ka pèdi sijè sa. Men aswè a, m konnen gen anpil moun ki chita la ki onèt, ki sensè, ki renmen Jezi e ki vle sove. Yo just pa t konnen. Yo panse ke yo te nan laverite. E se rezon sa ki fè Jezi voye w la a. Paske lè w sensè, ou renmen l e ou aksepte tout sa yo te di w, paske w konnen yo te nan laverite. Men l voye w la pou w ka dekouvri laverite e pou w fè volonte l. Fanmi, I don't wanna force you. M pa gen rezon fòse w paske bagay sa twò clean. En tant qu'Haïtien que je suis, yon bagay klè konsa, se pou m te kenbe l pou mwen sèl, m al nan syèl pou kont mwen. M pa t dwe pataje l avèk pèsòn. But, kòm gen yon lòt ki te ban mwen l, se pou m ba ou l tou. Ou pa avè m, fanmi? Donk, m pa gen rezon fòse w aksepte l. M pa gen rezon fòse w aksepte l. Men si w onèt vre, ou wè klè, vèsè aprè vèsè, presèp sou presèp, ou wè la veritab legliz du Seigneur. E ou wè legliz apostat, Wòm, avèk tout ces impudiques protestants k ap goumen pou le dimanche, yo pa menm konn kot dimanch yo a sòti menm. Men y ap batay pou li aswè a, avèk tout lanmou ke w gen nan kè w pou Jezi. Pa pou mwen, m ka ofanse w pandan m t ap preche a. Men se pa mwen menm ki enpòtan, m pa reprezante anyen nan bagay la. Se Jezi ki enpòtan. Se le Sentespri k ap pale avè w. Bon, m gen uisyè m yo, yo gon kat. M ap mande tout vizitè ki nan sal la leve men yo anlè. Santi w alèz pou leve men w, paske m vle ba w yon kat. Pran kat ou. W a fè sa w vle avè l. Ou pa oblije siyen l si w pa vle siyen l, but at least pran l. Onètman, si w tande pawòl sa a, pran kat la. Pase vit fanmi, pase vit ba li pou mwen. Gen yon moun la, ba li la. Gen yon lòt, leve men nou anlè. Vizitè, vizitè, leve men w anlè. Leve men w anlè, leve men w anlè. Paske m p ap fòse w, m ap ba ou l. M vle sèlman w pran l pou mwen. Men si w pa vle siyen l, ou pa oblije siyen l. Si w pa vle l, ou pa oblije siyen l. Men pran l sèlman. Leve men nou anlè, leve men nou anlè. Si w poko jwenn pa w la, leve men w anlè. Leve men w anlè. Gade, cheri, ba li l non pou mwen. Men yon moun la a, devan w lan. Ba li l mwen, ba li l mwen. Èske gen yon lòt moun ankò? Jezi ap rele w aswè a. Jezi di, Sortez du milieu d'elle, mon peuple. Si se pitit Bondye w ye, w ap soti nan konfizyon an pou w vin jwenn Jezi. Èske gen yon lòt vizitè ki poko gen kat li la a? Tande, m ap ba w kat la, just pran l sèlman. Lè w fini, w a deside sa w ap fè avèk li. Si w pa vle siyen l, ou pa bezwen siyen l, ou mèt al avè l. Men m ta renmen w pran l sèlman. Paske se sa sèlman mwen ka fè pou ou, ba ou l. Hey, ma soeur, ma soeur, men bò isi a. Fanmi, aswè a, kat ou nan men w. Desizyon syèl ou nan men w. E desizyon lèzòm ou nan men w. Si w se pitit Bondye, an tout onètete, w ap pran desizyon sa a pou fè volonte Jezi aswè a. Paske m ta renmen w sove e m pa ta renmen lèzòm bloke w. Vandredi swa a, n ap gen yon dezyèm seremoni de batèm pou tout pitit Bondye ki vle ranje kò yo anba zèl Jezi. Mwen vin la pou m di w aswè a, pa kite lèzòm fè w pèdi lesyèl. Paske lè bagay la gate tout bon vre, se lè sa w pral wè vrè koulè tout moun ki te di yo te pastè. Paske lè w lan tranbleman de tè, ou pa konn kiyès ki pastè, ou pa konn kiyès ki fidèl anba debri yo. Tout moun ap bat pou yo sove lavi yo. Men ou menm aswè a, m ap envite w pran Jezi. Siyen kat ou. Non, prenon, adrès ou. E vandredi, w ap pral kòmanse obsève le saba pou tout bon. O non de Jezi. Ban mwen tout moun ki pran kat yo, onètman, avèk Jezi, yo leve men w anlè aswè a. Leve men w anlè aswè a, beni swa Letènèl. Èske gen lòt ankò ki pran kat la? Leve men w anlè kote w ye a. Ou di, Mèsi, Jezi. M ap envite w pou w mete w debou devan Bondye. Nou tout fè l ansanm. Fè m aktyèlman, nou mete nou debou. M voye w ale ta aswè a, paske m te vle clean bagay sa yon fwa pou tout. Fanmi, kat la nan men w. W ap deside sa w ap fè avè l. Pa al lakay ou avè l si w siyen l, ba nou. Men si w pa siyen l, ou mèt al lakay ou avè l. Priye sou li. Mande Bondye sa pou fè. M konnen mesaj aswè a te yon ti kras di. Men, lapriyè ap ede w fè sa ki dwat. Paske se Lesentespri k ap pale avè w aswè a. Bese tèt ou, fèmen zye w. An nou priye Letènèl. Papa nou ki nan syèl la, mwen di w mèsi pou favè ke w fè nou. Ou louvri zye nou, ou louvri kè nou, ou louvri lespri nou pou nou kapab konprann levanjil ou. E nou konprann li aswè a gras o Sentespri. Nou di w mèsi paske w te. remèsye w mil fwa, Senyè, paske w pa kite nou peri, mouri nan erè. Menm si nou pral peri kounye a, n ap peri avèk verite. E nou pa deside pou nou peri. Nou vle sove, pou n al viv avè w pou letènite, pou letan e letènite. Senyè, aswè a, mèsi pou pitit ou ki onèt, ki renmen w, ki pran kat yo, ki siyen, e ki ap prepare yo pou vandredi swa. Senyè, sa w te mande m fè pou ou an, m fè l. Se pale w te mande m pale. M pa ka konvenk, m pa ka konvèti. Sèl Lesentespri ka fè sa. Voye Lesentespri nan sal la pou mwen non, Senyè, tanpri. E sove sa k pou ou yo. Yo deja vini. Satan ap lite avèk yo, men ba yo lavi etènèl. Nou pa vle nan okenn gouvènman ki gen Satan dèyè do. Men nou vle nan gouvènman Jezi de Nazarèt. Voye n ale aswè avèk bèl gras ou e benediksyon. E moun ki pran kat la ki siyen, Senyè, beni yo yon manyè ke yo pa t janm beni avan. Pou ke moun ki wè yo kapab konnen moun ki pran kòmandman Bondye efektivman, yo resevwa yon benediksyon espesyal. Voye n ale avèk pè ou, gras ou e benediksyon ou. O non de Jezi nou priye. Amen. Je me tiens à la porte pour vous presser la main et vous dire bonne nuit.